Medam, mesye, la fanmi, tout zanmi, frè ak sè, konpatriyòt mwen yo, bonjou, bonswa pou nou tout. Byenvini sou platfòm nan. Mwen se sèvitè nou, zanmi nou, Merci Dieu. Mèsi anpil a tout moun k ap swiv chanèl YouTube sa. Tout moun k ap gade nou epi k ap swiv nou, n ap mande nou si nou renmen travay la, abòne. Si w poko abòne, tanpri souple peze sou ti bouton abòne a, konsa ou kapab pèmèt nou grandi pi plis nan kominote a. Epi tou n ap remèsye tout zanmi, tout moun k ap pataje videyo nou yo. Jodi a se vandredi, n ap viv vandredi ki 7 oktòb, tout ekip la alawonnbadè, nou kontan rankontre w, nou pote pou w yon ti moso enfòmasyon. Ayisyen yo arete 2 fo imigrasyon. Nou konnen, e akoz de sitiyasyon kawotik non sèlman ke peyi Dayiti ap viv jounen jodi a, kote anpil Ayisyen oblije vin refijye yo an Repiblik Dominikèn, e nou konnen imigrasyon, otorite nan peyi Sendomeng yo, yo lage koukouwouj dèyè Ayisyen, imigrasyon se tout jounen yo nan lari ap mennen operasyon pou arete Ayisyen ilegal e depòte yo, men gen kèk Ayisyen legal tou, enben ki pase pami bann nan. Enben gen anpil otorite, anpil Dominiken padon, mal entansyone e k ap pwofite de sitiyasyon sa a. Gen anpil nan yo ki abite, ki abiye an militè, an imigrasyon, men se fo imigrasyon. Sa k fè n ap mande nou pou nou kapab kale je nou lè nou nan lari a, pou nou kapab konnen lè nou anfas a yon ajan imigrasyon otantik, e lè se anfas ti gele ke nou ye. Nèg sa yo ke nou pral gade la, ebyen se Ayisyen ki kenbe yo. Nèg sa yo, yo pran malen plezi yo se fouye Ayisyen. Chak jou Bondye mete, yo abiye an gwad, an lapolis, an imigrasyon, wè yo gen bèl chapo imigrasyon nan tèt yo, yo pran pòz se imigrasyon, e y ap fè fouy, y ap mennen operasyon, epoutan se fouye y ap mache fouye Ayisyen yo. Ebyen, devèn pou yo, e Ayisyen sa yo, je yo te kale, yo arive detekte 2 vakabon sanginè sa yo, ebyen yo arete yo, yo remèt yo bay otorite. Ebyen nèg sa yo non sèlman yo gen pou yo kapab reponn a lajistis dèske y ap mache fouye moun vòlò, men akoz ke inifòm lapolis, inifòm lame, paske kenn sivil pa gen dwa pou kapab itilize tip de vètman sa yo. Sa se pou militè dirèkteman. Depi w pa militè, ou mete yo sou do w, ebyen ou gen pou kapab wè ansanm avèk lajistis paske nan peyi Sendomeng yo pa ranse ansanm avèk bagay sa yo a. M ap envite nou pou nou kapab wè 2 vakabon sanginè ke yo mete lapat sou yo, epi n ap retounen. Tú ves, tú ves. Él te dijo, esa es inmigración, eso es mentira. Eso es mentira. Él no tiene inmigración, mentira. Ese es ladrón. Ese es ladrón. Mira, tú ves. Tú ves. Ou wè Cherinel, ou wè sa nèg yo ap fè Cherinel. Nèg yo pa imigrasyon vre frè m. Yo te pran maten. Yo pa imigrasyon vre, y ap mache nan lari pou yo ka pran kòb sou moun frè m. Pou yo ka pran kòb sou moun. Ou wè bann nèg San Isil yo kenbe yo la. Yo pa vle yo ale. Yo pa vle yo ale. Men yo, men yo. Men yo. Men yo. M mal fè l, m mal fè l, refè l. E vòlè yo, nou kenbe vòlè yo jodi a. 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 Chak jou y ap fouye moun nan lari a la. Y ap fouye moun nan lari a. Jodi a nou kenbe yo. Ou pa konnen Ayisyen, Ayisyen ret Ayisyen. Jodi a nou kenbe vòlè yo. Vòlè, ladròn. Nou kenbe vòlè yo jodi a. Chak jou, yo pran pòz se polisye. Ayisyen yo kenbe yo jodi a. Nou kenbe yo. Nou kenbe vòlè yo jodi a. Chak jou y ap atraka moun, nou kenbe yo jodi a. Vakabon. Ayisyen ret Ayisyen. Leo. Bon, e paske san Desalin nan pa nan nou k fè n pa tiye yo jodi a la. Paske san Ayisyen an pa nan nou. San Desalin nan pa nan tèt nou k fè n pa tiye yo jodi a. Men yo. Men yo, yo pran mwayen polis yo, y ap vòlè, y ap vòlè moun, fouye moun. Men yo. Men yo. Men yo. Ese ladrone. Todo el día atacando ahí. Ladrón, chiquerazo. Todos los días, todos los días. Todos los días. Atacando. Él dice, dame papel. Ese ladrone. Ebyen, medam e mesye, frè e sè, se konsa sitiyasyon an li ye. Ebyen, n ap mande a tout frè e sè, tout Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn, ebyen, fòk nou pridan. Lè nou pran lari a, fòk nou pridan ansanm avèk Dominiken, paske anpil nan yo, y ap eseye pwofite a sitiyasyon Ayisyen ap viv an Repiblik Dominikèn. Sitou se tout jounen. Pa gen lè ke imigrasyon pa nan lari ap mennen operasyon, lè ke ou menm ou pa ta kwè nèg yo nan lari. E dèfwa gen anpil Ayisyen ki konn vle pwofite wikenn, samdi e dimanch, si yo ta vle al fè, regle kèk ti kichòy yo nan lari an, paske oparavan imigrasyon pa t janm konn sòti wikenn, Men kounye a nèg yo pa gen lè, pa gen lè, te mèt te dimanch, kèlkeswa lè ke w pa ta atann nèg yo nan lari, ebyen gen yon pakèt dominiken ki pran pòz entèlijan yo, k ap pwofite, nèg ki pa vle travay, yo p ap travay pou ou, yo p ap travay konstriksyon, yo p ap fè anyen, se sèlman leve, pran lari an, y ap imajine kòman pou yo fè, pou yo kapab vòlò moun. Hein, pran ti sa ke moun gen, men yo pa pral travay pou, paske yo menm se byen sansye ke yo menm yo bezwen, e sitou yo santi ke Ayisyen an li menm li un pti pe vilnerab fas a yo menm, sitou konnen nou pa gen otorite nan peyi a, pa gen moun k ap voye je sou nou, yo panse kèlkeswa sa yo fè yon Ayisyen epi yo fini. E sa ke yo menm yo kwè. Sa fè menm ti Dominiken an, yo pa respekte Ayisyen. Yo pa respekte w, panse yo ka ranse ansanm avèk ou, jwe ansanm avèk ou, fwape w, bat ou e menm touye w. Se kòmsi se yon vye bèt, yon ravèt, yon mayengwen yo te pa, e pa nenpòt chyen non. Menm chyen, gen se de chyen an Repiblik Dominikèn, ou ta azade gade yo mal, w ap viktim. Men, nou menm yo pran nou pi mal pase ravèt, yo ka kraze w, yo ka mete pye sou ou, touye w jan yo vle, epi anyen p ap pase. Sitou dènye jou sa yo, relasyon antre Ayisyen ansanm avèk Dominiken li pa twò kòdyòm, sitou aprè sa ki fin pase Puerto Plata, mèkredi ankò, Salcedo, tout sa yo kòmsi vin leve tansyon antre 2 peyi yo, e gen ke se de zòn kote y ap prepare e y ap fè konplo pou atake Ayisyen, ebyen gen anpil nan yo, yo pwofite de sitiyasyon sa a, yo pwofite de sitiyasyon sa a, ebyen pou yo kapab fè, pou yo kapab fè bè yo. Ayisyen, ouvè je nou, lè n ap pran lari a, lè nou anfas a tip de nèg sa yo, chèche idantifye si vrèman nou anfas a yon otorite, swa lapolis, swa imigrasyon. Paske jan m di nou an, pa egzanp, lè w gade nèg sa a, ke w wè yon nèg ki otorite, ou panse l ta pral nan kwaze men? Sa se yon siy. Epi swiv mayo ke l genyen anba inifòm nan, yon mayo vè, si m pa twonpe m. Imajine w, yon sòlda, yon militè pa t ap janm mete koulè mayo sa, swa li t ap gri, ou dimwens, li ta blan, men swiv yo byen, ou mèt gade, nou pa sipoze pè, dayè gen anpil Ayisyen depi l wè chèf li pè, li kòmanse tranble, e sa fè anpil nan nou ap viktim e konsa. Mete nou djanm, lè nou pran lari a, mete nou djanm, se kòmsi se nan lagè, depi w te deja kite kay ou, se nan lagè ke w menm ou ye, se konsa, ou sipoze aji tankou yon sòlda, yon bon sòlda, se jis pou pa arive viktim paske gen twòp entèlijan nan lari an k ap chache fè bè sou nou. Se te yon imans e reyèl plezi pou m t ansanm avèk nou. N ap rankontre nan yon lòt videyo.